Bedjine te pale m de yon dil konsa. Ki dil sa a? Ou pa sonje bagay Max lan? Max? Max. Wi, ou pa sonje ti patnè ki te konn chita sou katye an, sou bout mi an, chak jou? Ya, m wè kiyès wi. Misye te konn toujou la, yeah. Men m konn Max. Egzakteman. Se misye, men lè n al fè bagay lan, so sa mal pase. Misye mouri. Yo baby. Sa gen menm? Nèg poze, konn bagay. Sa wap fè papa? Nèg la, m wè ke ou di ou baby. M pa wè kiyès non. Ou pa wè kiyès? Non. Ou bliye G-Wood menn nan anivèsè maryaj madanm James lan menn, li te prezante m. Mwen kiyès sa ki la? Ah monchè, n poze menn, sa k regle papa? Nèg la ou konn bagay. Kòman tout bagay ye menn? Poze la. Travay m bal travay la wi. E sa m wè la wi menn. Men gade w tou chifonnen. Yo pa peyi a. Egzakteman, yo pa bay kouran monchè. Ou menm tou chifonnen. Ah, monchè, m pi bon pase w, m sou mwen papa, m pi bon. Yo, an pasan menn. Monchè m byen kontan. Si se bon Bondye ki voye w la, se yon Jezi. Paske m tèlman kontan jodi an m jwenn ou la menn, yo, anfen menn. Monchè m bezwen sèvis ou. Talè, ou bezwen sèvis mwen? Yeah. Ki jan de sèvis konsa? Monchè, m konn ou travay menm kote avèk James. Sèvis lan m bezwen lan li gen rapò ant mwen menm a James. Ou pa gen pwoblèm, m kapab jere w, men ki jan de sèvis, kisa ke w bezwen nan menm nan, m kapab jere w mwen menm. Ebyen ok, men sa w ap fè pou mwen. Monchè, gon bagay ki pase ant mwen menm avèk misye. Donk m bezwen w pou pale a misye pou mwen. Kote ke w pral fè l konnen nan ki sitiyasyon ke w twouve m, ke ou kwaze avè m pa nòmal bagay sa yo, m voye w al pale avè l pou mwen. And m panse w konn tout sa pou w di. Jis pou fè l konn santi ke m bezwen pale avè l, m gen bagay enpòtan pou m di misye. Sa pa pwoblèm, m pale avè James pou ou. Men, si w di w pa a misye, w pa di m anyen. Se mete m alèz, mwen m ka konn sa pou m ka pi nòmal pale a misye. Donk daprè sa w pral di mwen, m pa konn sa pou m di misye. Ok. Sa k pase mwen menm a misye an se yon bagay ki pèsonèl. Pèsonèl? Donk, ya. M jis vle w pale a misye pou mwen. Epi, depi w pale avè l, l ap gentan konn de kisa ke m di w al pale avè l lan. W ap jis fè l konnen w te kwaze avè m bagay sa a, ou kwaze m nan yon movèz eta, kote ke mwen pa nòmal. M vle pou w pale avè l mwen paske m gen bagay enpòtan pou m di l. Donk pou l ban m pèmisyon pou m ka pale avè l. Wi. Kòm ou di bagay pèsonèl, m pa bezwen kòmsi pale avè w pou di m. Depi w di m pale a misye pou ou, l ap konprann, m ap eseye fè sa. M panse ke m ap jere sa pou ou. Bon, m panse l ap enpòtan anpil paske m gen bezwen misye. M gen bezwen l, m panse l ap enpòtan anpil. M pa konn si w ap, antouka jere sa pou patnè w. Epi, w ap di m tout sa k ap fèt. Pa gen pwoblèm non. Men kòm m pral travay la. Non, men, fò w ta ban m nimewo w, sa w panse? A mwen si vre non. A monchè. Mwen entèlijan. A monchè. Ba oubyen Mete l mwen non. Konnen w deja se. Baby. Ya. Ya. Byen m konnen. Ebyen ok, ou konn sa w ap fè? W ap mete, talè. Ah ok. Anrejistre non an? Yeah. And w ap mete, w ap fè tout sa k depann de ou epi m ap ba w bri. Dayè m panse w konn non an deja se D-Wood. Yeah, m ap jere sa. Lè m di m ap pale avè l, m ap pale avè l. Ebyen ok, m ap ba w bri. N ap pale. Respè. Yeah. Yeah. Ok. Hey bestie. Kòkòt cheri, kijan w ye bebe? M anfòm wi cheri, e ou menm? Ah m anfòm. Sa k pase menm? Sa w regle? Kòman sa k pase nan sa w t al regle yo? Di m non, sa k tonbe? Ou konnen depi lontan ou konnen m, ou konnen m ka fè l, m konn fè l, m abitye fè l, e m ap fè l. An? Rete, sof madanm nan m poko ka pran pou l nan men. M ap jere tout sa. Donk m rele w la, ou prale nan biwo m nan. Talè konsa m pral voye yon mesaj pou ou pou m ba w adrès lan tout sa. Kòman ki rapò a Nadine? E pou mwen w ap fè l cheri, se yon misyon w ap fè pou mwen. Ok. Ou prale, w ap fè sanblan kòmsi w al fè yon demann sponsor. Wi. Kòmsi pou bat vant Grenadine pou konnen kisa l ap fè avè m vrèman. Ou pa konprann? Wi, cheri. Ebyen, ok. Bon, konte sou ou, wi. Ok, madanm. Ok. Cheri, ou konnen m pa santi m byen pou m fè sa w mande m nan. Pafwa, m rete m ap panse ak sa. M mande zanmi m konsèy, men kòmsi m wè. Mwen sa w mande m nan li pa. M santi ou p ap avè m tout bon, m santi ou ka kite m. Nayou, ou konnen m renmen w avèk tout kè m. E pa gen anyen ki ka fè m separe ansanm avèk ou. M pa vle w mete vye ide sa yo nan tèt ou. Jis met nan tèt ou ke w ap fè yon bagay pou vi nou ka amelyore. Wi cheri, m konn sa men m santi m byen, m pa abitye nan jan de bagay sa yo bebe. Ou konnen, se yon bagay w ap fè jis pou n ka viv yon lòt vi. Men èske w panse w ap toujou renmen m menm jan? Nayou, m pwomèt ou sa, m ap toujou la pou ou. Ni nan bon tan, ni nan move tan. Ou pwomèt mwen sa deja. Wè, bebe. Men ok, m ap eseye fè sa. W ap jis mande l yon ti kòb pou m wè kòman ke l ap reyaji avè w. Epi aprè, konsa, nou ka pase nan lòt pwen yo. M bezwen konnen èske misye likid, èske li renmen bay. Si l renmen yon fanm, m panse li gen mwayen nan men l, li ka jere sa. Men bebe, pou kòmsi l ta ban m kòb, se yon pwoblèm wi, m ta eksplike l ke m genyen kòmsi di jan kòmsi pou m di l ke m gen yon pwoblèm nan lekòl mwen oubyen yon moun kòmsi ki malad, sa w panse? O wi, yon bèl ide, lekòl lan. Ou konnen moun nan, si l renmen w, fò l enterese a lekòl ou tou. W ap jis mande l kòb pou w ka peye egzamen. Epi konsa, n ap wè kòman bagay yo ap fèt. Ben ok baby, n ap tante chans lan men m pa fin kwè m ap pote yon bon rezilta. Ah baby, pa di sa, m kwè nan ou cheri, m kwè w ap ka fè sa ok. M fè w konfyans. Dakò. Je t'aime mamie. Je t'aime aussi. Dakò princesse. N ap ale? On y va. Ouais. Yeah, ann danse la chérie. M alèz. M manje, m bwè, m alèz nan kay la. Menm jan m pè wi pou di nèg nan chanm nan pou kò m. Oh, sa w pè la? Kòmsi depi m kouche m toujou gen tandans gen yon moun nan anndan ap fè tout sa m pè pou di. Se paske w pa twò abitye a kay la wi. M pa konnen, m pa janm ba, m pa konn kòman ap fè sa. Pale avè m non cheri. Non, sa pa konsa. Pale non chouchou. Èske ou ka voye James Oh Naïka, kisa w mande m la? Pou m voye James al dòmi avè w? Paske e gason li ye, li gen dwa. Sa ap fè m plezi, l ap byen pwoteje m anndan. Non, m pa ka voye James al dòmi avè w. Pa gen pwoblèm pou w vin dòmi ansanm avè nou an nan chanm mwen, tout sa sipè, men m p ap ka kite James al dòmi avè w. Ok, ou konnen, m pral eseye mande James sa, daprè sa l di m, m ap gade pou m ka di sa. Men ou konnen m pa ka di ke m ap vini konsa. Ok, ok cheri. Ah ben ok, ale non, men James pa pale avè l. Ou bèl wi. Ok. M ap rele w talè, m ap rele w talè. CP la, sa bèl. Bonjour. Bonjour, Nati. Merci. Sa k pase menm, ou anfòm? M anfòm, wi, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. M vrèman etone lè m parèt la, m pa janm panse si se avè w m ap jwenn non. Ah, ou ka remake lè m leve tèt mwen m wè w lan, m te vrèman siprann. E kisa k voye w isi a? Kòman antrepriz Chine ou kapab ede w? Ok, à vrai dire que jodi a m deplase la, mwen vini. Mwen jis gen yon gwoup ki se Casa Rose, à vrai dire que nou fè des activités epi certes nou manke de moyens. Mwen jis vini ke si nou te ka ban m yon sponsor pou nou ede nou. Nou se yon gwoup de jeunes. Des activités comme quoi? Nou fè des feuilletons, tout ça, des théâtres aussi. Ok. Donk, antrepriz Chilo toujou trè ouvè pou l ede jèn. E mwen rekonèt ou sa fè lontan. Donk, se mwen ki travay nan biwo ki resevwa doleyans pou demand sponsor yo. Donk la gen 10 000 rezon. La m gen 10 000 rezon pou m ede w. Dakò? Wi. E, men ban m mande w kèk ti ransèyman de Casa Prod. E konbyen tan degzistans nou genyen? Ok, nou anviwon 1 an. 1 an. 1 an, wi. Èske nou legal, tout sa? Oh wi, tout bagay anfòm. Senpleman, se sponsor ke nou bezwen, nou manke yon seri de bagay, nou ta renmen jwenn yon sponsor pou ede nou. Ok, m espere ke ou mache avèk enfòmasyon sa yo nan yon papye tout sa, paske ou gen pou ban m papye an, pou m bay li nan direksyon an, epi pou PDG an analize l, e aprè, y ap rerele w nan nimewo ke ou gen sou papye a, tout sa. Ok, wi, m fè sa, m mache ak tout bagay kòrèk ansanm. Tout bagay kòrèk? Naël, bon pase ou pa rele m cheri. Sa k ap fèt? Kote w pral la? Sa w gen la? Sa w gen plis la? M ka fè yon ti mache avè w? Sa k pase menm? W ap pase ou fè kòmsi w pa wè m. Koz son pwoblèm ou gen avè m? Pwoblèm? Sa w genyen? Pale avè m cheri. Sa fèt? Sa fèt? Sa m gen m p ap ede w la. M pa di w deja nenpòt sa w genyen, m prè pou m akonpanye w nan nenpòt sikonstans lan. Ah, m pa kwè sa, paske pwoblèm m gen la m pa kwè m ka ede w. Sa m gen m pa ka ede w la cheri? E ou wi ki pa janm vle adrese m cheri. M pa ka rete, m ale. Tande, ekoute, ekoute cheri. Sa w genyen, sa w genyen, di m sa w genyen, pale avè m. Èske w ap ka ede m? Kèlkeswa sikonstans lan, mwen m prè m ede w. Si se nan dife a pou m met men m, m ap met men m. Mache sou dlo a, m ap mache sou dlo a. M renmen w Gaëlle, ou poko ka konprann. Mwen gen yon ti pwoblèm la, lekòl mwen ban m pwoblèm. Ou konnen sesyon an ouvri, si m pa konpoze, m ap oblije pèdi ane a. M vrèman pa konn kisa pou m fè. Men sa k ba w pwoblèm nan cheri? Kòman zanmi w Naïka ye? Naïka? Woy, sa fè lontan m pa pale a demwazèl sa wi. Nou te konn pale trè trè lontan, nou vin pèdi kowòdone l epi m pa janm pale ansanm avè l. Ou pran nouvèl li? Ou si? Non, m pa janm pale avè l. Se a di ke depi lè ke l vwayaje an, ou pa janm gen nouvèl li, Men non. ou pa janm konnen si l ann Ayiti tou, tou sa. Non, li Ayiti. Enben, ou konnen Naïka fè m yon derespektan. M ap tande w pale non. Naïka oze l, li antre ann Ayiti, li vini lakay mwen, e se la ke m ta pral aprann ke madan marye m ke m ap viv avè l nan kay se kouzin Naïka, e ke Naïka vle ke mwen retounen ansanm avè l. Poutan Naïka gen prè de fè nenpòt 1 an aletranje ke m pa janm tande l. Donk mwen pa ta ka rete, mwen pa ta ka rete tankou yon wobo. Donk mwen te oblije aji. M pa konprann. Sa w ap di m la, James? Sa w ap di m la? Ki bagay ou di m Naïka isit, Naïka desann lakay ou, alòske ou marye, Naïka konnen w marye, l antre lakay ou. Kòman w ap viv? Kòman w ap jere sa nan moman sa la? Bagay yo trè konplike pou mwen. Fò m di w sa. Hey! M sezi, wi. Paske M renmen madanm mwen. E Naïka se yon fanm ke m te renmen anpil e ke m toujou renmen. Men le pwoblèm, se paske mwen gentan marye, donk m pa, li pa, li vin yon pwoblèm pou mwen kounye a la pou m kite madan marye m, pou m retounen avèk Naïka. Kisa? W ap kite madan marye w pou tounen avèk Naïka? Pandan ke l t ap regle tout bagay li aletranje, ou konn kisa l t ap regle? Ou pral pase maryaj li, maryaj dam nan nan tenten. Konsa w pran l, James? Konsa? M pa gen lòt chwa Nadine. M toujou renmen Naïka. Valè nèg ki genyen, poukisa se ou l vini? Ou gentan marye deja. M pa wè pou ki rezon ke l chwazi antre nan fwaye w, franchman m sezi. M pa panse m t ap vin jwenn yon bagay konsa la. E antanke zanmi Naïka, ou sur ke se avèk yon kè pur ke w ap pran defans mwen nan sans sa? Men m pa pale a Naïka, sa fè lontan m pa konn kisa l ap regle, tout tan ke l te lòtbò a nou pa pale, m pa konn kisa l ap regle. Pou mwen menm m panse ke l fè pitit, li marye, li lakay li avèk mari l, m pa janm panse yon bagay konsa. M vrèman sezi James. Non sèlman ke m toujou renmen Naïka, e Naïka mete m nan pozisyon ke m sipoze tounen avè l. Donk mwen pa gen lòt chwa ke fè Naïka tounen nan peyi ke l te ye a e divòse avèk madanm mwen pou m al viv avèk Naïka. Ou panse w ap ere? Chwa sa w chwazi a, ou panse w pral ere ansanm avè l? Pou kite madanm ou ke w gentan marye ansanm avè l, pou w al rete avèk Naïka, ou pa konn si Naïka pa gen mari l, pa gen pitit li, ke se manti l ap ba ou. Chwa a pa fasil, men m oblije Nadine, m oblije. Men non, li p ap bon. Men non, sa w di a pa bon. Jere yon lòt bagay. Nadine, silteplè, mwen pa gen lòt chwa. E m gentan pale avèk Naïka, mwen fè l pwomès lan, mwen sipoze respekte l. Ok? Sa w di? Donk, e ban m enfòmasyon yo. Epi jan m di w lan, e w ap jwenn yon apèl de direksyon an epi pou ka pase e pou yo pou konfimasyon demann sponsor la. Ok Nadine? Dakò deja mèsi, mil mèsi. Sa pa yon pwoblèm cheri. Konbyen kòb, konbyen kòb sesyon an ye? 500 dola ameriken wi. 500 dola ameriken. Men sa e 600 dola ameriken, mwen pran 100 dola pou manje, lòt 500 dola wa òganize avè m. Mwen menm m pa gen pwoblèm avè w cheri. E ou k pa vle adrese, mwen m toujou prè pou ou. Ou konprann sa m vle di w? M toujou prè pou ou. Byen mèsi. Malgre sa fè lontan m pa wè w. Fò n wè pi souvan wi. Dakò cheri? Dakò. Dakò. Nadine. Baby.